Kòman ou ye, kòman w ye? Ou te wè m nan Le Choix de ma vie, pa vre? Ou te wè m nan Profond Regret. Nou sonje kòman m te rele nan Le Choix de ma vie? Andy. Kòman m te rele nan Profond Regret? Mwen te rele Dario. Ebyen, gen lòt fim ke m fè toujou. M ap mande w abòne sou chanèl mwen an. Epi rete la. Pa gade fim mwen yo lòt kote sou Mora Junior Etienne. Kòman chanèl mwen an rele? Mora, MORA, Junior, JUNIOR, Etienne, ETIE2NE. Pa bliye! Pa gen afè DVD ankò. Sa vle di si w pa ankouraje m, si w pa abòne sou chanèl mwen, se paske w pa vle ankouraje m. Ankouraje m, gade fim Mora Junior Etienne sou chanèl Mora Junior Etienne. Profond Regret, Le choix de ma vie, Choc terrible, Le prix à payer, Mawozo, MAROZO, Until the last breath. Ou p ap jwenn yo lòt kote sou chanèl mwen, Mora Junior Etienne. Pa bliye, m konte sou ou. Mèsi. Mwen akòde yon pakèt enpòtans a ka pa nou an. Tèlman enpòtans lan gran, li pi gran pase linivè. Mèsi doktè, egzakteman moun nou t ap chèche a. E m ap di nou sa, Se sof fè mwen pa fè papa psikoloji a ki te Sigmund Freud. Wè lè n antre la m ap fè m ap ba nou konesans tou. Vwala, vwala, wi, oh wi. Antouka Sifrael, fò m konplimante w wi. Poukisa? Oh monchè, ou gon gran dam, yon dam ekstraòdinè. Mèsi, mèsi. Anpil moun di sa, yo di sa. Wi. Men tande non doktè, ou pa wè anyen pou mwen? Ah, ou menm? Wi. E, sa m wè, bon. Oh wi, m wè, m wè. Ou se yon bon gason, Sifrael. Ah, ok. M te bezwen asire m, ou konprann, paske mwen menm avè l nou fon sèl. Quelqu'un qui sait choisir une si belle femme ne peut pas être n'importe qui. Ah, Sifrael. Mèsi ankò. Ou pa t konnen si m te pale plizyè lang, non? Ou pale plizyè lang. Alò, m dezole, wi, si m mande w sa. M t ap asire m, doktè, paske si se madanm mwen li ye, ou konprann, si l s on fanm ekstraòdinè, mwen m ta sipoze, ou konprann sa m di w la, piske nou fon sèl, m ta sipoze konn kiyès mwen ye. Nan kisa n fon sèl la? Ou bliye w te peye yon moun lajan, ou te peye James lajan pou l vin file m? Kisa? Wi, doktè, l peye yon jenn gason lajan pou vin koze ansanm avè m. Oh, oh, atande, atande. Sifrael, w ap pwone la pwomiskuite. Hot! Ban m ba ou l an kreyòl, se vye bagay yo rele sa krèy. Tankou se yon jwèt, jwèt li te ye. Se te plan m avèk zanmi an. Tankou m voye, m voye file l. Bon, alò l pa vle tande pawòl sa. Men se jis yon bagay ke mwen menm m te gentan gen asirans de zanmi an ke l pa ta pral fè anyen tout bon. Sifrael, il faut pas tenter le diable. Si w tante le diable, li ka pran madanm ou, li ka fè vloup, l anvlimen madanm ou. Epi sa w tande a, yo tranpe men nan anana w la. Se Bondye nan syèl la m chonje ki fè m pa t pran James. Gade m t ap pran James nan figi w la. Baby, mèsi Bondye. Pa rele m baby, non m se Venita. Se avè l mwen te fèt, se avè l m ap mouri. Se konsa manman m avèk papa m rele m. Venita, pa rele m cheri. Ok Venita, mèsi Bondye w te sonje Bondye ki fè w pa t fè l. Ok. Please, mwen pwomèt ou sa p ap janm repete ankò. Doktè, fè travay ou silteplè. Antre nan lojik pa w la paske rezon an se li separe avèk mwen. M separe avè w, m separe avè w, m separe avè w. Ou konn sa m te fè? Bon, kounye a m chonje. M te sipoze fè James flanbe m epi m fè videyo a voye ba w. Yes! Yes! Paske se sa w merite. Doktè, Venita ou pa tip de moun sa, ou pa ta fè l vre, m konnen ou pa ta fè l. E ou menm, hey, e ou menm, e ou menm, e ou menm ki fè m nan eta sa. Jan m ye a se ou menm cheri, se ou menm. Se t ap fòt kiyès sa t ap ye? Si vrèman sa w te voye zanmi an vin fè a, hein, si l te fèt tout bon, si l te rive, se t ap fòt kiyès? Ki direksyon w ap pran la? Se verite. Ok, m ka konsyan ke w ap bay verite, men direksyon w ap pran la se tankou ke ou plis sanble yon moun k ap jije m la. M pa nan fòt, m pa nan paspouki. Non, ou pa k ap jije m. Pou m fè patinen a twa. Doktè, ou p ap ede m la non, ou p ap ede m, please. Non, fò m touche maladi a, sitwayen. Lè w vin ka doktè, fò l manyen abse a pou l ka pete. Jodi a fò abse a pete. M pa di w se yon jwèt li. Lè fini ankò telefòn ou e pa dat l ap sonnen la non doktè. Se mwen l yon ti jan pede sone tanzantan. Eskize m wi. Avan m ale m ap di nou sa. Ou wè nan relasyon, fò nou bon. Mwen menm kote w wè m ye la, Se tankou, se tankou Papa Bondye mete yon motè nan mwen pou m fè afè m byen. Men telefòn nan pa sispann sone tou, m pa konprann. Tann mwen. M ap vini. Epi rete tann. Wi, sa k genyen ou menm? Sa k genyen? Bon poukisa tout bagay sa yo la, tout move san sa yo, pale anpil pou menm arive ap rele w pa vle pran telefòn, pou yon bagay vwazen, vwazen an se jis yon moun ki nice, m oblije cool avè l. Pou m twouve depi m gon madanm, m gon fanm, epi pou l pral nan fè makèt avèk vwazen. Vwazen bezwen anyen, se toutan m pa gen madanm pou m prete ak moun. Gade, ou konn sa k pase? Bon, bon mwen menm, bon m di sa, bon m ap, gade mwen, m ap mòde w. Humm, m ap mòde w. Èske w tande? M ap travay di, epi pandansetan, pou se vwazen k ap jwi. Ayayay! Bon, m fini, m fini avè w. Èske w wè li? Ou wè la, se nan diskisyon li a madanm li. Men se sa a madanm li pou l ye. Bon, men l ap pale. Oh oh, ki radòt sa a? E Byasou yo rele m wi. Pandan m byasou a, ou panse m sou? W ap di ou pa sou, ou reyaji pi mal pase yon moun ki sou. Gade, kanpe pou mwen. Oke? Kanpe sou bagay vwazen sa a. Venita cheri, ann antann nou baby. E pa nou sèl ki gen pwoblèm. Tout moun gen pwoblèm. Ou wè l talè a la, l te chita la, absè a pa t nan mouda l, li t ap rele peze, men kounye a men absè a nan mouda l deyò a la, pa vre? Enben wa voye, voye vwazen w lan vini. Jan l vini konsa m ap resevwa l. E pou l mèyè kite madanm mwen trankil. Silteplè. M pa renmen, m pa renmen bagay sa. Oh, oh, oh. Ou konnen m pa renmen lè moun manyen m la. Ah, chéri. Ou konnen m sansib la. Stop. Stop it. Sifrael, stop. M di w stop. Sifrael, pa bliye. Sifrael, m di w pa bliye se nan ofis. Mezanmi, wouyy. Aw, Jezi, woy. Aw. Sifrael, sa w ap fè la? Oh, sa w ap retire la? Wou. Ah, wou. Pa bliye se nan ofis nou ye la. Oh! Sifrael, avan w tounen chat, hein, w ap ranpe. Se, ok, vwala, wè li, se, bagay madanm nan ki te sot tonbe atè a, m t ap pran l pou li. Ala bèl, hein, ala bèl, gade Sifrael, mezanmi. Oh, apa madanm nan ap souri. Wi. Ebyen, bagay yo nan plas yo. Vwala, m pran l pou. Sanble pandan m pa la, dlo a tounen nan sous li. Wi. Alò vwala, madanm nan di wi, cheri. Èske m pa t di nou lè nou vin ka doktè Biassou, n ap jwenn solisyon? Solisyon, solisyon. Èske nou pa wè sa? Wi. Mèsi doktè. Ayayay. Ebyen, pwoblèm nan fin solisyone wi la. Wi. Atansyon, nou poko fin bon non. Sa krache, nou kole. Ok. Nou kole a krache, sa vle di nou frajil. E se pou nou retounen ankò. Ou konprann mwen, pou m simante nou, pou konekte nou, pou pa janm separe. A qui la faute? À qui la faute? Yo, lè w pran kou nan lanmou, ou ka chita lakay epi santimantalman kè w nan terapi. Se pa nou sèlman ki pa gen chans nan lanmou. Kèk fwa, se lanmou ki pa gen chans avèk nou.